Mesdames et messieurs, bonjour. J'ai l'honneur aujourd'hui d'être en compagnie d'une grande personnalité ici à Miami. Vous connaissez ce grand, grand acteur qui a joué plusieurs films dont nous connaissons bien, tels que Profond Regret. Nous avons plein de films, hein, que Monsieur Moa Junior Etienne a participé et aujourd'hui est producteur, mesdames et messieurs. Donc, il est acteur, producteur et président de Mojoueti Entertainment. Je ne sais pas si je prononce très bien. C'est bien. C'est bien? Ok. Donc, je vous disais qu'il a joué dans Profond Regret, un film de 2005 avec la grande artiste Fabienne Colas. Et on a pu voir aussi dans ce film la belle Miss Nice. C'est Nice, hein? Nice, Nice. Nice Simon. Moi, je dis Nice. Nous sommes à Miami, je prends l'accent anglais. Nice Simon. Mais c'est Nice Simon, comme vous connaissez bien, qui est une grande actrice aussi du côté d'Haïti. Hein? Donc, aujourd'hui, j'ai le plaisir, et c'est là, Chaleur Tropicale, votre animatrice pour l'émission Estella Show, d'être avec cette grande personnalité de la communauté haïtienne. Et ça me fait énormément plaisir. Bonjour, Moa Junior. Salut, salut Estella. Oui, merci. Eh bien, c'est un honneur de t'avoir ici, en Floride, avec nous. Alors, je salue les super branchés et ceux qui soutiennent toujours ton show. Oui. Mais et plus spécialement les cinéphiles. Exactement. Ceux qui n'ont jamais raté l'opportunité de soutenir un film haïtien. Tout à fait. Donc, je vous salue tous. Tout à fait. Aujourd'hui, si je suis là avec ce grand acteur de notre communauté, c'est pour vous parler d'un grand événement qui aura lieu très prochainement à Paris. Hein. Il viendra faire la grande première de son film. Dis-nous un petit peu plus, Moa, par rapport à cette grande première. Qu'est-ce que nous pouvons attendre de ce grand événement qui aura lieu à Paris? Bon, avant tout, j'aimerais bien saluer Madame Venise Fiac de Venise Production. Elle nous représente à Paris. Je la connaissais pas, mais des gens que je peux faire confiance m'ont référé à elle. Et donc, Venise et toute ton équipe, merci. Et je salue aussi docteur Jean-Michel, qui est un de nos collaborateurs. Donc, je salue Philomé Robert, qui est un des acteurs dans le film qui vit à Paris. Donc, alors, je dois dire aux gens, ça fait longtemps que j'ai pas fait une entrevue en français parce que ça fait 22 ans que je vis en Floride. Mais tu te débrouilles très bien, hein? Un peu, un peu, on n'apprend pas pour oublier. Mais quand même, ça m'a fait du bien. Je suis en train de me déverrouiller. Ouh là là. Je me sens bien. Donc, et aussi, je veux saluer tous les acteurs, tous les acteurs du film The Path of All Evils. Je dirais Route Malais en créole. Oui. En français, je dirais Route épineuse. Ok. Donc, la grande première de ce film aura lieu le samedi 14, pardon. 14 juin, 14 juin, à Paris. 2025, à compter de 19 heures au Grand Rex, qui Le gros, gros cinéma qui est très connu ici à Paris. C'est ça, parce que tous mes fans, tous ceux qui me connaissent savent bien que j'aime les bonnes choses. Oh là là. Et je peux vous l'affirmer, mesdames et messieurs. Ah oui, donc nous vous invitons au Grand Rex, malgré le prix est très exorbitant, mais cependant, le prix du billet n'est pas trop élevé et vous allez sur bizouk.com, vous allez acheter vos billets maintenant parce que nous avons, comment toute la ville en parle, et il y a aussi des gens qui viendront des États-Unis, du Canada. Oh là là! Ouais, et Haïti pour venir à la grande première. Donc, Paris, c'est pour vous, mais ne ratez pas cette grande première. Va sur bizouk.com pour voir ce film. Donc, et je suis sûr que vous voulez à ce que je parle de Path of All Evils. Oui. C'est quoi aujourd'hui? Ok. Nou pral pale de sa, kounya nou pral lage kreyòl. Nou pral lage kreyòl. Paske nou lage franse a, paske nou vle montre nou ke gon kalite ki avè nou la. Donk, li pale franse, li pale angle, li pale kreyòl, se yon total kapital. Donk, sa fè m plezi antouka. Donk, nou pral lage kreyòl nou la kounya, kominote nou an, hein, pou yo ka pou yo ka swiv sa k ap pral fèt. Lakay se lakay. Lè w ap pale lang lakay, lang manman nou. Ou santi ke se yon lòt bagay. Gen bagay m t anvi di, m ap chache kòman pou m di l. Men kounye a, mèsi pitit, paske m libere w. Ah, men non, m libere. Kreyòl mwen ban mwen. Mais ça ne veut pas dire qu'on n'est pas préparé. C'est bien. Pour n'importe quoi, que ce soit en français. Fò nou wè kalite ba, fò nou wè kalite pèsonaj. J'apprends un peu l'espagnol. Ça ne, oh, espagnol tou? Bon, mezanmi. Men wi, paske ou konnen fim nan te pase Meksik, nou tounen fim nan Meksik, Sendomeng, epi Ayiti, epi Etazini, 4 kote. Wou. Krab la te lou pou li. Si w pa la le 14, m ap fè Madam Venise koresponn avè nou, paske nou travay anpil pou nou pote yon bèl fim ba ou, The Path of All Evils, Wout Malè. Wi. E m ap retounen sou sa w ta di talè, sa w t ap di talè an pa rapò avèk tarif la. Donk, pri an pa vrèman chè. Nou konn konbyen? Nou pa menm bezwen di l, paske lè y al sou li, y ap fè, oh, pou moun yo sot jis lwen. Jis Etazini pou yo vin fè yon gran premyè. Yo adapte yo, ou wè sa? Yo adapte yo avèk moun Paris yo pou yo ka gen opòtinite vin gade fim sa, paske li trè enpòtan ke lè n ap fè yon bèl bagay, mezanmi, yon bon fim konsa, e atansyon, se pa nenpòt fim, se bon fim ki byen, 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 byen prepare, byen filme. Donk, yon bon fim pwofesyonèl ki pral fèt, e se pa nenpòt kote, nan Gran Rex, mesdames et messieurs. Donk, mezanmi, ale pran tikè nou sou Bizou, epi mete nou sou brenzeng nou, epi montre ke moun Paris pa nan rans nan bagay sa yo. Ah, m ap di w sa, m ta renmen tout moun k ap tande m la al sou Instagram mwen. Fè Mora Junior Etienne, MORA, nou konn kòman Junior ekri Etienne. Al gade ki evènman, kòman lè m ap fè bagay yo, ke se swa Ozetazini, Kanada. Fò m di w sa, mwen te, premye fwa m te vin a Paris, se te an 2002, pou m te prezante Le choix de ma vie. Le choix de ma vie, bèl fim. Le film a été projeté à la Maison de l'Amérique latine. Men m pa, se kounye a m konsidere m pral pale. Wi. Men m ap di moun yo al gade pou nou wè, paske gon moun ki di m, ah, Mora, piga w panse se tankou an Florid, moun yo menm pa fè egzijans, yo pa papye, eksetera. Mwen menm se designer ke mwen genyen k ap pati avè m pou abiye m. E m ap tou salye Kaivi, e m ap tou salye Ti Bòs, konpay sa k toujou voye m chèlbè. Donk, mezanmi, gon bagay pou moun yo konprann. Wi. Nou pral vin a Paris. Pa bliye, ap gen anpil imaj ki pral sikile, pa bliye Guy Wewe se sponsor nou. L ap la? Men, byen si. Oh, Guy Wewe ap deplase. Epi osi nou gen Haiti Biographie, Kit Kat, Haiti Biographie k ap la. Menm si yo pa la, men y ap voye reprezantan. Ok. Si, m byen di si yo pa la. Epi tou nou gen Ticket Magazine, ki se sponsor. Nou gen Juno 7 ki gentan fè konekte nou avèk reprezantan. Wi. Tout imaj sa yo pral lòt bò, mezanmi. Se nou k ap konnen sa k ap fèt. Tanpri, Paris, fè lemond antye wè ke, paske konprann byen, moun Florida ap di m poukwa, hein, poukwa Paris avan nou? Ebyen, mwen menm, m pa konnen, m ap di yo, ebyen, vous allez voir pourquoi. Donk, allez sur Bizouk maintenant, Bizouk, se sa, Bizouk? Bizouk, mesdames et messieurs. Achetez vos tickets, c'est pas trop cher. Nou oblije adapte nou avèk reyalite de Paris. Et 15 euros. Wi, e mwen panse ke nou fè sa, nou pa fè l pou lajan, men nou fè l paske Paris c'est la ville lumière. E yo tèlman pale kominote a Paris a on jan bagay, men mwen menm mwen. Kòman sa on jan bagay? Non, paske yo di bon, non, tande, tande byen. Yo di a moun yo se sèl, si w ap fè bal, se sèlman al danse. Se pa m di, men Paris se on kote art gen valè. Mwen menm mwen vle montre moun yo ke se pa vrè, paske lè m fè l tout kote m toujou full, nou toujou on semèn alavans, nou toujou bagay. Tande byen, m vle pou moun yo pa konprann. Okontrè, si m fè l, nou depanse prè de 40 000 dola pou nou vini. Se paske nou vle ba kominote ayisyèn de Paris respè yo. Men m vle tou pou yo montre lemond, pou yo montre tout lòt kominote yo ke Paris se pa nenpòt kèl kominote. Non. E m ap salye D'Haiti Edwin, m ap salye anpil moun, m ap salye Madam Julie, m ap salye Kesida, e m gen yon pakèt moun a Paris, m ap salye tèlman gen anpil moun, Edith, e moun sa yo se de moun ki la k ap sipòte nou. Donk, e j'aimerais bien parler de l'histoire paske pou moun yo konnen sa yo pral. Oh, mezanmi. Men avan tou, m vle jis di nou konsa ke n ap gen yon gwo envite donè, une grande, grande invitée d'honneur qui est la Madame Anne-Louise Mesadieu. Ah, m ap kite w pale de ki anbasadris rejyon d'Île-de-France, k ap la avè nou, li prezidant tou du Fonds de soutien du cinéma. Alò, obligatwaman, fò l ta la vre. Di moun yo, e yo konnen papa, paske madam sa, avan m rankontre madam sa, pitit mwen, e pa de mizè, non. E vre, ou. Non, men, e osi, kan lè yo te konekte nou avè l, li te di nou, je ne peux rien vous dire, monsieur Mora, si toutefois je ne vois pas le film. Donc, elle a vu le film avant nous? Mais oui, non, attention, c'est la marraine de, bon, c'est normal. Écoute, c'est la marraine de l'événement. Faut qu'elle juge. Et n'oublie pas aussi, li gon on respect, pas seulement de la communauté haïtienne, etc. Epi li di ke depi mwen wè l, mwen renmen l, mwen kontan, non sèlman m ap marenn, epi je viendrai avec a tout ke m. Ebyen, nou pa t pè fè sa, nou fè l antre nan studio a pou l te kapab gade fim nan. E li te wè li nan samdi, bon, m wè l pa rele m, mwen di, bon, m rete kè kalm. Nan dimanch maten, oh, Mora, j'ai regardé le film à trois reprises. À trois reprises. J'aime bien. Alors, donc, je suis la marraine. C'est quelque chose. Bon, pou mwen menm, ça dit beaucoup pour nous. C'est quelque chose. Et je remercie, comment, je profite de cette occasion pour remercier Madame Anne-Louise Mesadieu d'avoir accepté d'être notre marraine. Et c'est pas seulement marraine de lòt bò, non, l ap marenn tout kote. Tout kote, nou renmen marenn nou. En tout cas, Anne-Louise Mesadieu, je pense que ou tande sa Mesye Mora Etienne, Junior Etienne di a. E fò nou pa bliye tou, elle est aussi maire adjointe à la culture de la ville de Chaville. Bon, j'espère que ceux qui nous regardent, ceux qui nous écoutent, comprennent ce que ça veut dire. Non, c'est important, c'est très important d'avoir des grandes personnalités comme ça qui suivent. Bien sûr. Et aussi, nous avons un de nos acteurs, Philomé Robert, présentateur. Voilà. Télé France 24. France 24. Et puis aussi, il faut parler des autres acteurs. Nous avons le docteur Germain, Will Edvar Germain, qui était journaliste, mais qui est psychologue. D'accord. Et c'est un grand, et il est très talentueux. Nous avons Omer Jean, nous avons une Haïtienne qui vivait à Paris, c'est Joanne Jean-Joseph, une très belle Haïtienne. Très, eh bien, elle joue dans le film. Et puis aussi, il y a cette fille-là ke moun yo abitye wè nan videyo, m swete l danse Zenglen an. Dam nou wè k ap danse avèk Wi, m konnen trè byen, m konnen trè byen. C'est elle l'actrice principale. C'est l'actrice principale. Oh! Bien sûr. Oh, bon, m mèt di w sa, m tèlman. Elle sera là? L ap vini? Oh, m ap kontan wè l. Son billet déjà acheté. M ap kontan wè l. Et puis Omer Jean, qui travaille à la radio Caraïbes, etc. Il est un de nos acteurs, l ap la, epi gen lòt aktè ankò k ap la, epi je serai là. Je serai là. Je me souviens de l'actrice, comment elle s'appelle encore? Fabienne? Non, sa w di ki jwe aktè prensipal, aktris prensipal la. Oh oui, elle s'appelle Oshi. Oshi. Oshi danse dans beaucoup de vidéos. Wi, paske mwen te travay avè l, avèk Haitian Music Awards. Ah, ebyen, pale. Nou te travay ansanm. Li te nan klas tou. Ok, yes. Li te konn danse, chante. Wi, se vre. Se vre, nou te fè yon ti kolaborasyon ansanm nan prestigious Haitian Music Awards, premye edisyon an. M ap salye Ismani tou, hein. Ah, salye tout moun. Vwala, Ismani, paske nou te travay ansanm pou premye edisyon de Haitian Music Awards ki te fèt nan Miramar. Donk, Oshi, se lè, se kote sa mwen te rankontre. Byen si, li rekonèt mwen. Oshi, m salye w. Epi bienvenue, bienvenue à Paris, m ap tann ou. Ah oui, il faut parler aussi de, n ap vini Paris anfòm, n ap vini anfòm. Donk, ah, medam Paris yo, prepare nou paske pral gen challenge. Mwen menm, mwen renmen wè bèl ayisyèn mwen yo paske videyo sa nou pral fè pwomosyon avèk anpil kote paske pa bliye, gon tandans, m pa vle moun panse ayisyen se nenpòt ki. C'est pour cette raison, on a fait choix du Grand Rex pour poster le film. Ah, c'est pas n'importe quoi. Non, mais oui, epi se pa ayisyen, écoute, se pa sèlman ayisyen ki jwe nan fim nan, gen meksiken avèk dominiken ki jwe ladan l, gen ameriken, tout sa. E nou vle vann ou imaj. Bèl imaj. E pèmèt ke m antre nan sijè fim nan. Pale m de fim nan. The Path of All Evils parle, comment, parle de deux thématiques très sérieux, nou kapab di, le problème de la migration des populations et puis aussi le trafic des êtres humains. Dakò. C'est pas seulement un problème haïtien, mais c'est pour tout le monde, c'est mondial. Donk, se sa, se youn nan bagay ki te atire la marraine, Anne-Louise. Li di, se yon fim serye, li renmen tematik yo, e li di, m renmen jan ou devlope tematik yo. M panse ke yon moun k ap tande nou la, ou kapab ale sou paj fim nan, ke se swa sou Facebook, The Path of All Evils, w a ekri l pou mwen, THE Epi Path, PATH, of, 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 All, ALL, Evils, EVILS. Sa se an franse? Wi, non, m ekri l pou yo an franse. But if you speak English, the path of evil vle di ke la route de tous les malheurs. Ok, la route de tous les malheurs. An kreyòl, mwen dire wout malè. Ok, ok. Epi, an franse tou, nou te ka di la route plèn, oubyen la route épineuse, m pa konnen. Wi, wi, nou ka konprann, nou ka konprann. Se yon wout ki pa fasil. Yon wout ki pa dous ditou. Ebyen, nou pral montre w pwoblèm. Lè bagay pa bon lakay ou, w ap chache lavi. Ebyen, pafwa w konn ap chache lavi, se detwi w detwi lavi. Wi. E nou vle fè tout moun konnen, se vre w ap chache lavi, men fò w panse a ki jan kote w prale yo. Paske ou pa lage kò w konsa. Epi brave yon seri de danje, pafwa w pèdi vi w. Pafwa, moun nan konn gen chans rive. Men fim sa pale, jan m fè istwa la, w ap renmen l. Se vre, il y a beaucoup de douleur. Wi, ou te pale, wi. Nou kapab di les yeux kapab mouye. Men kanmenm gen ri tou. E nou salye de moun tankou Huberman Saintil ki est un grand acteur. E Mackenson Souffrant, nèg pen an, jwe ladan l tou. Wi, Mackenson Souffrant, ki un gwo komedyen. Men wi, nou genyen osi Fabienne Saint-Amour, ke yo konnen sou Faby Favonage, ki trè, son reyalizatris tou. Ok. E li jwe nan fim nan. Ok, dakò. Nou genyen yon lòt ti dam ankò ki trè koni tou, Jézumène Joseph, aktris Tania, ki jwe nan fim nan. Nou gen Onip Auguste, ce sont des hommes, des intellectuels aussi, des hommes d'affaires. Nou genyen osi plizyè doktè tou. Nou gen doktè Jose Donatien, ki jwe dans le film. E nou gen doktè Duc Dessalines. Se pa ti kras non. Epi nou genyen yon gran aktè ki rele Kervens Johannis. Li menm li jwe nan plizyè film de haut niveau. Dakò. Alò, konbyen moun k ap la nan evènman sa k ap fèt Nan evènman, le 14 jen an la? Nou sipoze gen antre 5 a 6 aktè. Pami yo, m ap la, Ochi ap la, Omer Jean ap la, e doktè Will Germain ap la. Nou genyen Irlande Lezeau ap la, e san oubliye nou gentan gen Philomé ki a Paris. Donk, gen lòt moun ki kapab, men sa yo konfime. Dakò, ok. Pafè. Ebyen, nou tande sa mesye Moa Junior Etienne sot di a la. Pral gen zafè. Pral gen zafè nan lakou Pari, medam e mesye. Medam, medam, pare yo, pa fè m wont non, pa fè m wont. Prepare nou, mete nou sou bon zen nou, epi montre kiyès nou ye nou menm a Pari, ke nou pa jwe tou. Nou pa jwe epi nou pwale. Nou pwal sipòte sinema ayisyen, epi nou pwal gade bèl fim sa ki e yon fim ki, ke pou m di ke li yon aktyalite d'aujourd'hui. Se yon aktyalite kote ke, se vre, la traite humaine, hein, c'est ça, hein, et devient très courant, et menm avèk pwoblèm de trafik, nou ka di menm trafik dògàn tou, hein, nou ka pale de sa tou. Donk, sa se yon istwa ke nou dwe al gade, yon fim ke nou dwe al gade. Pwoblèm Ayiti a ladan l tou. Pwoblèm nan vrèman, vrèman. Nou, anfèt, kote nou filme? Nou filme Etazini? Ki kote? Nou filme Ayiti, Okap. Pou mwen menm, menm si w pa moun Okap, men kanmenm Ayiti ladan l. Ok. Ayiti, Okap, Sendomeng ladan l, epi USA ladan l, Florida, epi nan zòn bòdè Meksik ladan l. Ok. Anpil efò, mezanmi, anpil pwoblèm. Donk, on fim ki mande anpil lajan, bidjè. Anpil. Ok. E se premye fwa l ap sòti, pa bliye. M ap kite, nou ap kite la Florid pou n vini. Epi gon lòt bagay m ap di moun yo. E se si ke kapab pa gen tikè vann nan pòt. Se pran tikè w kounye a paske gon kantite depi yo fin vann, nou p ap gen bagay nan pòt. Paske n ap gen plizyè envite donè. Wi. Nou gen de moun ki gentan achte 15 tikè pou fanmi oubyen pou bagay. Ok, ok. Donk tanpri pran tikè w kounye a. Bizouk. Pran tikè w sou Bizouk, pran l kounye a, pran pou manman w, pran pou madanm ou. Se vrè ke gen tikè pou timoun, men m ta mande moun yo, si timoun nan pral vin e kriye, ap kouri nan sal, pa mennen l. Men si w pa gen chwa, ou pa gen kote pou kenbe l, ok. Paske nou bezwen, ou konnen le cinéma, ça se fait dans le silence. Tout à fait. Ou konprann? E m pa ta vle fè sa. Donk degaje nou mezanmi. e n ap vini, e pa bliye follow nou sou Instagram, mwen menm w ap jwenn mwen sou Mora Junior Etienne, epi tou pran flyer a, pran videyo sa, pataje l pou nou. Pataje l, m ta renmen yon semèn edmi avan e bagay la pou tande pa ret tikè ankò. Pa bliye si w vle vini se kounye a pou pran tikè w. Epi gen oubyen rele Venise Production, bon m pa sonje nimewo a, ou ka bay li pou mwen. Venise Production, m pral ba nou nimewo telefòn Venise pou nou kapab kontakte l pou plis enfòmasyon oubyen pou tikè, pou rezèvasyon. Oubyen rele Venise o 07 60 49 90 52 oubyen ale dirèkteman jan mesye Moa di sou Bizouk pou rezève plas nou an. Li trè trè senp. Epi tou pa bliye n ap gen yon envite espesyal, yon gran atis ki se Oswald. Oswald ap la tou. Alò tout fanatik Oswald yo. Se la cerise sur le gâteau. Se la cerise sur le gâteau. Atansyon, nou pa ka fè bagay yo konsa. Nou pa ka fè bagay yo piti konsa. E gen lòt moun k ap la tou, men n ap konfime. Ok. Men nou p ap di tout. Nou p ap di tout. Fò nou pa di tout. Men Oswald konfime paske Oswald se moun, se atis, e mèt di w pa nou, se moun nou respekte, e li renmen travay la tou, li konfime. Men gen lòt atis k ap la, men nou p ap di w kiyès. Atansyon! Oh, oh, attention, j'aimerais bien saluer un grand, un vieux de la vieille, se li menm ki chante mizik, 3 mizik nan mizik fim yo, se James Germain. Ok. Ok, James dwe la, et vous connaissez, mezanmi, lè nou di James Germain, li chante 3 mizik. Epi osi, la bande originale. Mezanmi, se 6 mizik, wi, nou fè bay orijinal pou fim nan. Spesyalman pou fim nan. La musique originale du film a été, comment, est écrite et interprétée par Franchise. Ok, ou kapab Google li, Franchise. F-R-A-N-C-H-E-E-Z. Elle chante très bien. Et si vous allez sur le site du film, si w ale sou Mora Junior Etienne nan, w ap wè mizik la ki rele Wout Malè. E li sou Ticket Magazine, li sou Guy Wewe, li sou tout bagay sa. M kwè l ap sou paj ou a tou. Donk, m p ap gen chans pou m pale avè nou ankò. Pa fè tèt di, al pran tikè w kounye a sou Bizouk, epi fè mesaj la rive lòt moun. Sa la, mezanmi, m kwè sal la ka kenbe 300 ou 350. E gade, degaje nou al pran tikè. Sa m ka di w se ke ou wè Gran Rex, se pa nenpòt kote. Lè gen gwo evènman, gwo gwo fim k ap sòti, se nan Gran Rex yo fè gwo evènman sa yo. Donk se pou sa ke fim sa ki pral vin sou Paris an la, an grande première, nou te pa ka fè l lòt kote. Non. Nan Gran Rex lan pou l te fèt. Nou p ap desann onè ayisyen. E pa bliye ap gen lòt nasyon k ap la tou. Fò m di nou sa, gen lòt chèn televizyon, bagay. M pa vle pou pa di ou pa t pale nou, tanpri. Ou pa t konnen tou. Tande, menm si w ap mete yon ti bout pantalon, men mete yon bèl bagay nan pye w. Mete w bèl. Mwen m pa bezwen konn sa w mete a, men mete w fre, mete w bèl. Mesye, mete nou fre, men m konnen moun Paris pa jwe. Ah non, bon, se sa k fè. Nan sans sa, moun Paris pa jwe. Bon, y ap wè m, yo p ap rekonèt. Ale follow nou sou Instagram, sou Facebook, Mora Junior Etienne. Pa met T nan Mora. M-O-R-A Junior, J-U-N-I-O-R, Etienne, E-T-I-E-2-N-E. Follow nou epi follow paj fim nan sou Instagram, Facebook, The Path of All Evils. Mwen eple l pou nou. Degaje. The Path of All Evils. Bientôt sur Paris, le 14 juin, dans le Grand Rex, le gros cinéma de Paris, le Grand Rex. Donc, n'oubliez pas d'aller surtout réserver votre place sur Bizouk. Le billet au prix de 15 euros, le prix d'un ticket de cinéma, mesdames et messieurs. Donc, ils ont fait ça pour vous juste parce qu'ils veulent que vous venez regarder ce beau film. Et puis, ça fait partie de la culture haïtienne. Le cinéma haïtien est en train d'éclore. Et c'est en venant supporter ce film que vous allez confirmer la chose. C'est ça. D'accord ? Bien dit. Donc, mesdames et messieurs, on vous attend le 14 juin pour ce bel événement qui aura lieu au Grand Rex du côté de Paris. À 19h. À 19h. Soyez à l'heure surtout parce que faut quand même, faut pas rater. Les retardataires auront tort. Oh mon Dieu. Et puis, il faut pas rater le début du film. On peut pas aller au cinéma et rater un début du film, mesdames et messieurs. Mais non, on n'aura pas, afè reta la pa p sa. Lè nou ba ou a, make sure ke w la paske nou gen des invités de marque k ap la. E moun sa se premye fwa y ap vin gade yon fim ayisyen, se pa ayisyen yo ye, nou pa ka kòmanse an reta. Lè nou di 19 è gon pwogram, make sure ke nou la a lè. Et je salue. an fèt, pou la énièm fwa, an fèt, celle qui nous représente, yon madam ke anpil moun konnen, non seulement elle est l'organisatrice, mais aussi c'est notre attachée de presse, e se madam Venise Fiac. Venise Fiac. Nou salye w Venise, nou kwè nan ou, men pa bliye, Venise p ap ka fè anyen si moun k ap tande la yo. E peu importe, peu importe, kòmsi il faut voir ce jour-là, c'est un grand jour paske li pral fè partout dans le monde. An nou fè jou sa yon jou espesyal, an nou montre moun yo kisa kominote ayisyèn de Paris a peze. Exactement. Mèsi. N ap wè 14 jen 14 jen 2025 lan a 19 è nan Grand Rex pour la grande première du film The Path of All Evils, Wout Malè an kreyòl e La route de tous les malheurs an fransè. C'était Mora Junior Etienne, je vous aime bien. À bientôt, je vous vois au Grand Rex. Merci. Et avant de terminer, bien sûr, je ne peux pas finir sans vous parler des bijoux de Estella Jewelry. Vous voyez ce que je porte à mes oreilles, ce sont mes créations. Ce que vous voyez sur moi, ce sont mes créations. Tu as du talent. Merci, monsieur Moua. Très beau. Donc, si vous souhaitez, vous voyez bien, il y a la carte même de Haïti. Ce bijou est effectué avec, tu sais, le fruit de... Kòman, e kokiyaj? Non, non, c'est de... Oh, fruit à pain. Voilà. Je l'ai fabriqué avec du fruit à pain, mesdames et messieurs, vous voyez. Donc, fruit à pain, et on a du talent. Donc, toutes mes bijoux sont créés avec, oui, des produits, on va dire locaux, mais plus naturels et authentiques. Parce que ce sont des bijoux ethniques. Parce que moi, je suis très racine, voyez-vous. Et c'est important de promouvoir notre culture et pouvoir aussi, bah, lorsqu'on a un don de création, eh bien, mettons notre culture en valeur. Donc, voici mes créations, c'est Estella Jewelry. Si vous souhaitez des bijoux, bien, même toi, hein, On appelle Stella. Estella, Estella, Estella. Au 06 99 15 26 51. Laissez-moi un petit message sur WhatsApp et puis je vous répondrai bien sûr. Et avant de finir, bon, monsieur Moa, il faut savoir que j'ai aussi un livre que j'ai écrit, que j'ai sorti, qui s'appelle Rythme d'identité. C'est l'histoire du compas. Alors, si vous souhaitez savoir tout ce qu'il faut savoir sur le compas, n'hésitez pas à aller acheter ce livre sur Amazon. Bon, moi, je vais l'acheter. Amazon. Mais je viendrai avec ça à Paris pour que tu puisses signer. Avec plaisir. Alors, sur Bizouk, pardon, j'ai dit sur Bizouk. Sur Amazon, si vous voulez le lire sur l'e-book, ou bien sur lulu.com, si vous voulez avoir le livre ainsi, pour pouvoir le lire. Un livre de 50 chapitres. Donc, je vous parle vraiment de tout ce qu'il faut savoir sur l'histoire du compas, du début de sa création jusqu'à maintenant. Et vous allez avoir vraiment des étonnements parce que il y a des choses à savoir. Donc voilà. Merci, monsieur Moa, Etienne. C'est à moi de te remercier. Junior Etienne, pardon. Estella. Merci et merci à tout le monde d'avoir regardé. Merci à vous et on vous attend le 14 juin du côté du Grand Rex pour la grande à Paris pour la grande première du film The Path of All Evils, Wout Malè an kreyòl, La route de tous les malheurs en français. Et attention, le film est sous-titré en français. Oh, encore mieux. Ça veut dire si vous pouvez inviter tout le monde, tout le monde. Le film est en créole, mais sous-titré en français. Bon bagay. Vous avez pensé à tout, hein? Ah, bien sûr. Mais c'est sous-titré en anglais, mais malheureusement, on viendra pas avec. Comme vous venez en France, alors c'est sous-titré en français. Et on aura aussi une version espagnole. Bon bagay. C'est fait pour ça. Allez, il faut faire la promotion de la culture haïtienne. Et c'est ainsi. Estella Chaleur Tropicale, pour l'émission Estella Show, était avec monsieur Moa Junior Etienne pour pouvoir vous parler de ce bel événement qui aura lieu le 14 juin du côté du Grand Rex à Paris. Je vous dis à bientôt, mesdames, messieurs, préparez votre tenue parce que ils vont être là, ils vont être présents. Montrez-leur que nous, on ne blague pas à Paris, ok? Allez, bye bye.